Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E te ji pa w la, Dantoex, ki antre nan kay la pou jodi, lendi 2 septanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n ay fè monnen nan wòlèt la. Mezanmi, sa gen di tan ke nou pa tande m. Se pa fòt mwen, m t ap tann mwa a fini. M t ap tann mwa a fini pou m te pote bagay pou nou, pou m te oryante m yon lòt fason. Ebyen, men moun ki sou kanal WhatsApp la, nou toujou fè ti koze nou. E lè m gade yè, yè m rate yon maryaj 79 14. Men chans pou nou, nan kat boul nou te bay yo, nou gen twa ki fè aparisyon yo. Nan kat boul nou te bay yo, tout moun ki sou kanal WhatsApp la. Nou gen 14 ke nou te gen nan maten ki pa fè gwo lo. Depi nan maten fè de dezyèm, yon dezyèm lo, yon twazyèm lo. Epi nan sware nou t al gen 20 avèk tout 28. Al di zanmi mwa a t ap byen kòmanse wi, si m pa t rate maryaj la, nou t ap fè de maryaj yè, 79 14. Men, malerezman, m pa konn sa k fè m pa bay li, genlè se paske boul la t ap al monte gwo lo a menm ki fè m peze, ki fè m pa bay li, men an rezon de 79 la, li tou monte a 28. Ou konprann mwen, sa fè m pa t chanje afich. Enben, maten an la, nou pral reoryante nou pou nou wè kisa n ap jwenn. Paske mwa septanm lan nou sipoze fè koze, sa fè ou wè m pran tan, m pran san m pou m pa plede lage videyo pou ki vin bay. Ebyen, maten an la premye boul nou genyen la, pa lòt ke 78 97, 87. 78 87 se inik boul nou gen sou afich la la, ki se boul nan menm fanmi boul k ap bay yo la. M swete mwa septanm nan aprann de sa nou di. Ou konprann non? Paske nèg yo bay 28, yo bay 37. E nèg yo ka bay 78 tou. Epi dezyèm grenn boul nou genyen, nou genyen 10 01. Pa neglije jwe l, mete l nan fich ou. Paske boul sa ou kapab fè gwo lo jodi a. Ebyen zanmi m, ou menm ki rive la, inik bagay n ap mande w pou kapab ede nou, paske ou wè se yon lòt mwa, e nou pral lage nach nou nan lanmè a la pou n jwenn sa pou n jwenn. Men pa ezite like, abòne, pataje l bay yon moun. Ou konprann non? E tout moun ta k like ou. Sa demontre m ke ou la, ou kanpe avè m. Ebyen, twazyèm grenn boul ki pa lòt ke 39. 39 yè swa m te bay moun yo, m te di, veye l nan jòdya. Ou konprann non, m te di veye l nan jòdya. Efektivman, m wè l pa monte. E, ben, maten an la, m monte avè l ankò pou n al gade. Rezon an, paske se yon bèl boul. Pa neglije pran l, mete l nan afich ou. Epi pou fini, boul nou genyen kòm katriyèm boul, alèt, alèt, alèt. Boul la echape m paske se enpwovizasyon, e tout boul yo ye nan tèt mwen wi. M wè dènye boul la echape m wi. Bon, kisa? Talè, talè, ban m gade, m te ekri yon kote. Ok. Katriyèm grenn boul la ki pa lòt ke 15 51. Bon, poukisa 15 echape m la, mezanmi? 15 51, se katriyèm grenn boul la. Ban m repete pou ou ankò. Nou bay kat boul pou maten an la pou jounen an. Men, gen tout pwobabilite pou se maten, ki se 78 10 39 15. W ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj avè yo, w ap fè loto kat, epi te ka di w bòn jounen.